Kriye men pa gen moun ki wè mwen. Yon souri dèfwa kache lapenn. Dèfwa nou konn wè m ap ri. M konn ap soufri men m p ap di. Men pandan m ap di rantre lakay yo, ki mizanplas ki fèt pou nou akeyi yo? Eksplike m. Lè yo vini, èske y ap ka jwenn travay jan yo te jwenn travay lòt bò a? Ou panse si te gen travay, yo te kreye anplwa pou yo, ou panse yo t ap al lòt bò a? Jamè. Donk, m vle yo rantre lakay yo, men Leta, ki mizanplas ki fèt pou n akeyi moun sa yo? M ap di moun sa yo kenbe fèm. E an menm tan tou, m panse ke Ayiti bezwen pitit li tounen lakay li. L ap fèt yon jan ou yon lòt. Se oubyen w ap vini volontèman oubyen y ap fòse w. Donk, mwen ta swete pou moun sa yo k ap tounen, pou yo pa wè l tankou yon sakrilèj, tankou yon movè sò, men tankou yon opòtinite, yon benediksyon, paske sa vle di ke se la pou yo sipoze ye. Paske pa gen lòt moun ki ka chanje Ayiti ke Ayisyen. Depi tann dat n ap pede tann moun ap vin fè pou nou, n ap tann blan vin ranje peyi a, se Ayisyen ki ka chanje Ayiti. Pwen boul. Men pa gen moun ki wè mwen. Yon souri dèfwa kache lapenn. Dèfwa nou konn wè m ap ri. Mwen konnen ke nou se yon pèp ki ekstrèmeman rezistan, nou se yon pèp ki goumen anpil, nou se yon pèp ki aksepte anpil, nou se yon pèp ki akomode nou a anpil bagay ke yo fè nou. And m panse ke rete pèsevere, jou a ap rive kanmenm, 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 m panse se sa l ye. E lè n di lapè pou Ayiti a, lapè a kòmanse avèk lanmou. Ann gen lanmou plis youn pou lòt. E si w ap gade kounye a sa k ap pase nou, bon kote n ale, se yon bagay ki vrèman, kouman sa la, dekourajan. Lè Sendomeng, kouman y ap trete nou, w ap gade sa k ap pase nan Springfield, Ohio, bagay sa yo fè mal. Paske nou se yon pèp, nou se yon pèp ki gen yon istwa tèlman grandyoz ke bagay sa yo lè m tande yo, vrèman se, m ti jan tris pou sa. Bagay mwen tris kanmenm. Sa vre, se pa konsa m ta wè bagay yo pou ta fèt pou nou. Se yon pèp ki tèlman fyè tou, gen yon fyète, m wè se konsa y ap trete li, sa fè m mal.